Bonjou, bonswa tout blòdè resan, bon flannè ki gen nan zòn nan. Tout pwo. Mesye, pa bliye, byento nou gen pou n vin nou pwo. Ou konprann sa m di n? Depi ke n ap swiv mwen, mesye, n ap swiv tout sa m lage yo, paske m pwomèt nou chak 2 jou m ap lage yon, m ap lage yon pliye pou nou. Ou konprann sa m di nou? Sa vle di fòk nou swiv mwen epi abòne avèk chanèl la atantivman pou n kapab wè bagay. Paske nou etidye tout kalite, tout sa k gen nan fanm ki ka pèmèt ou konprann fanm. Ou konprann? Nou etidye sa byen. Nou fè sa byen, zanmi m. Sa vle di trust nou, kwè nan nou, avèk nou ap gen siksè. Imaj lakay. Ti blòdè resan m yo, pandan y ap met may, nou menm n ap update. M pral montre w ki taktik ou pral itilize pou bo sou yon fanm ki di w ke, oh, mwen gen mennaj deja wi, m gen mennaj, pa anmède m ti gason, pa okipe w. Ou konprann? Donk, nou konnen fanm se bèt ki pi fasil nan bòt lan. Donk, sa vle di se sa ou pral di l la l ap tande. Se sa ou pral antre l nan kràn li. Pa bliye m toujou di nou, depi ou gen objektif pou yon moun, whatever moun li ye. Kèlkeswa l te madan prezidan, gade, rete, pèsiste, ou ka bon menn, ou ka bon wi bòs. W ap vin yon pwo avè m, m pral ba w tout teknik pou w itilize pou whatever fanm li ye. Swiv atantivman videyo a, gade, gade tout videyo a. Pa bliye fòk ou abòne avèk chanèl la tou pou w ka toujou jwenn chak sa nou lage yo. Paske se chak 2 jou n ap lage yon bagay diferan pou ou zanmi m. Kot djòkè m yo, nou la? Ti mesye, pawòl pa pou nou. Mesye m pap ban n manti. Lòtrejou nan jou anivèsè m nan, pandan ke m al fete, m kwaze yon ti pitit nan menm lokal mwen vin fete a. Epi m kòmanse vide dòl, vide pawòl sou manzè. Èske w konnen manzè di m kareman, oh, mennaj mwen la wi ti gason, pa rete pre m pou l pa wè ke m ap pale avèk ou paske m renmen l anpil e li renmen m tou. Ay, patati patata, gade. Mesye, m pap ban n manti, ou wè, fòk nou poze san nou mesye, m pale nou, m pale nou fòk nou swiv tout ti teknik de baz ke mwen ban nou yo. Mwen pa di n al fè bagay yo menm jan avèk mwen non, men ou mèt pase pa menm metòd la. Gen lòt mo ki menm jan, ki ale nan menm sans ke w kapab itilize pou bon sou fanm nan tou. Ou konprann sa m vle di nou? Mesye, pa bliye, lè ka sa prezante devan nou, lè moun nan di, oh, l gen mennaj deja, li gen mennaj ki avè l la. So, pa janm oze al reponn li oubyen al mande l èske se vre. Lè sa l pral di w wi, sa w tande a ouvri vant ou, ou pral tonbe nan pale anpil. Ou pral di, oh, èske l renmen w pase m? Ou panse sa? Lè sa l pral di w wi, paske l kwè nan moun li, dayè li k mennaj li, mesye. Ou konprann? Epi, m pral ba w sa pou w fè. Gade, premye metòd, mete sa nan kràn tèt ou. Ouvè tèt ou pou w tande sa m pral di w la. Metòd 1, sa pou w fè an premye, just chèche yon fason pou koupe konvèsasyon sa. Gade, bagay pale de mennaj li an, tou koupe sa sèk. Pa met sa nan konvèsasyon w lan ankò menm, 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 yon fason pou l kapab bliye mo sa l te di w lan. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay, gade, fè l konprann ke ou pa etone lè w tande sa. Sa vle di ke montre l, di l, oubyen ou kapab di l ke, gade, yon bèl timoun tankou w, m pa t janm espere pou w pa ta gen mennaj. Dayè, jan w byen kanpe sa, jan w byen limen sa, ou ta sipoze gen yon nèg pou ki pran swen w pi byen toujou, cheri. La, ou kòmanse montre l valè l, epi an menm tan w ap montre l gen lòt moun ki te kapab fè plis toujou, ou konprann, ou montre l tou, ou te kapab fè l rekonèt li gen plis valè ankò ke sa l panse de li an. Ou konprann sa m di w, paske medam yo renmen sa. E sa k pral fè yo tonbe a wi, lè sa w ap chèche rale l sou ou la. Twazyèm bagay mesye, itilize menm mo l te di w lan pou w mete l nan yon lòt sans ki pral montre ke w gen plis valè pou li. Tankou, m pral ban nou yon ti egzanp. Ou te ka di l ke mwen t ap twouve l trè absid pou m ta wè yon moun tankou w ki gen posibilite pou reprezante menm twazyèm syèl la sou tè a, pou w ta viv pou kont ou. Men tou, cheri, fòk m di w ke lavi a se yon lekòl li ye. Ou t ap toujou bezwen yon ansenyan pou ki ansenye w e pran men w pou mennen w sou wout siksè a. Pa bliye, se mwen ki reprezante wout siksè a pou ou, cheri. Epi fòk m di w tou, imajine w fè kòmsi ke ou se yon balkon, ok? Epi mwen menm, mwen anba avèk de men m ouvri. A chak fwa ke ou ta wè misye anvi pran men w pou l lage w pa anba, toujou sonje ke m anba avèk de men m ouvri pou m atrap ou. Gade, ou wè lè w fin di ti pawòl sa, Tou koupe konvèsasyon an. Epi tou ale. Oubyen se ekri w ap ekri l, pa ekri l ankò. Fin di sa epi pa ekri l. Gade, ou pral mete fanm nan nan refleksyon, ap ede reflechi, l ap panse avèk mo sa yo. Paske fanm toujou bezwen konnen, lè w di l mo konsa, lè w di l ou se wout siksè, lè w di l ke ou anba ap tann li avèk de bra ouvri si toutfwa mennaj li an ta anvi lage l, w ap gentan atrap li. Asireman, li pwobab pou ke lè l ap reponn ou, li di, Humm, men nou menm gason, nou gen sou nou, nou gen pawòl. Ou wè zanmi m, depi l di w ti mo sa, li tonbe plat. Ou tande sa m di w? M ap repete l pou ou. Depi l di w ti mo sa, li tonbe plat. Pa bliye, depi w wè fanm nan rive nan nivo sa, nan di, humm, m pa konnen. Gade, e fanm ou l gentan ye. Ou genlè pa kwè m? Ou ka vin pou wi menn. Gade, ekri pliye anba kòmantè a. M pral di w yon bagay ki enpòtan. Ou wè lè fanm nan rive nan nivo sa, sèke se pawòl li pa jwenn pou l di w ankò. Sètadi li gentan konvenk, ou gentan konvenk li. Se pè l pè di w, ok, bebe, mwen aksepte pou nou renmen. Men, l ap tann yon ti tan toujou. Ou pa kwè sa? Men, fanm ki kare a, fanm ki ouvri a, l ap tou di w tout bagay wi. Li ap menm nan pran tan nan fè bagay konsa. Mesye, nan pwochèn videyo ke m pral fè pou nou, m pral montre nou kòman pou n enspire pawòl yo avèk yon pawòl ke fi an vin di nou. Sa vle di, a chak fwa sa, li fin di nou pawòl, m pral montre w kòman pou w rale yon lòt pawòl ki pral konvenk li plis toujou. E sa fè m plezi paske nou te pran tout tan nou, tout san nou pou ke nou te koute m. E m swete nou abòne avèk chanèl la, pa bliye se pi gwo bagay pou fè pou mwen. Epi kite yon kòmantè pliye, yon ti bagay konsa ap sifi pou mwen. Epi randevou a la pwochèn.